Ki la, m pa vle fè l twòp soufri. E nou pral fè yon ti koze avèk Biggy Auguste ki se manadjè e manadjè Dina, manadjè J-Do, manadjè Wid, Wid ki an Ayiti la k ap fè yon bèl travay. Non sèlman misye ap fè pwomosyon albòm li, e nou te wè misye nan Wanament, nan vil Wanament, e ki t ap al pote soutyen li, sipò li avèk popilasyon Wanament la. E donk se yon bèl jès, se yon jès ki, ke m ta ka di anpil moun Wanament kontan e sa Wid fè yè la. Donk se yon plezi maten an pou n fè yon ti koze avèk Biggy. Biggy, kijan w ye? Bonjou. Mèsi paske w te mete w disponib pou nou. Sa k ap fèt? Kòman w ye? M ap salye w, m ap salye tout moun nèt ki branche. E se toujou yon plezi pou nou kab pase, pou nou salye moun yo, nou anfòm, nou an sipè fòm malgre moute desann, e travay, ou konprann. But nou anfòm, e ou menm, ou anfòm tou? Bon, nou la, n ap gade, n ap eseye kenbe kanmenm, ou konnen, e depi w pa lakay ou, ou pa ka twò byen ke sa non papa. Nou la, n ap fight, n ap batay. Sitou kote w ye a. M pa ka tann pou kite peyi sa men. M pap ba w manti. M ap vini. M ap vini. E chak fwa m ap desann nan peyi sa, m di kèt, waw. Pouki e pa nan peyi m pou m desann, paske m se nèg souvan la, pa mwa, m se nèg konn fè 3, 4 vwayaj Sendomeng. Pa mwa. M konn antre Sendomeng, m fè yon 3 jou, m rantre, m antre nan lòt wikenn ankò. Lè m ap pase imigrasyon, yo konn di m, poukisa m vwayaje konsa? Lè m di m gen yon record label epi m travay avèk atis, yo di, oh, bon bagay. Ou konprann? Tèlman m vwayaje. E m al Sendomeng anpil, ou konprann sa m di w la? Kote m te ka kite direksyon sa, m pran direksyon Ayiti pito. But se Sendomeng m oblije al fè bagay yo. Dènyèman, ou wè n t ap fè yon konferans de près, se Sendomeng nou fè l. E n te ka fè l Ayiti tou. Men malerezman, peyi nou pa ba nou opòtinite pou n t al fè l. Ou konprann? Monchè, nou anfòm, gras a Dye, nou anfòm, nou an sipè fòm. Nou pa ka plenyen. E bon, jiskaprezan, nou gen yon lè ke n ap espire. Bon, nou anfòm. Gras a Dye, nou anfòm, nou poze. E anvan nou antre sou pwojè, ann di, ki gentan sòti deja, Wid reponn avèk sa l te di a, e 3000 dola avèk moun Wanament, antanke manadjè Wid, e gen moun ki ta ka panse se te foulay, men la ou ekip Wid la reponn, e moun ki ta vle panse foulay pa gen sa pyès non. Bon, nou menm, nou menm sa nou la sèlman se pale, kritike, voye moute. Se sa nou fè sèlman. An pa anyen ankò non. Men, si yon moun pa gen sa yo rele w testikil, tankou jan Morvan konn di a, si w pa gen sa yo rele w disèneman, w ap kite moun k ap charabya, k ap pale, djòb pa w. M gen yon grenn bagay, yon grenn bagay, misyon se bagay. Yon moun ou ka di sa w vle. Ou ka di sa w vle. Si w pa fè, depi w pa fè anyen pou mwen. Depi ke ou pa ban m manje, depi ke se pa ou, e pa ou m ap mande pou sa, m ap mande pou m fè sa m ap fè. Ou ka di sa w vle, nenpòt sa w vle. Paske kounye a la, rezo sosyo a, tout sa moun yo fè kounye a la, se fè difamasyon, pale tenten, pale zagribay, se sa yo fè sèlman menm. Men mwen menm m pa janm okipe yo. Yon nèg ou ka di sa, yon moun ou ka di sa w vle. Ou ka di nenpòt sa w vle. Bouch ou pou ou ka di sa w vle. Ou gen libète, dayè ou nan yon bèl peyi, ou ka di sa w vle. Men la sèl choz, e mwen menm, m ap fokis. Sa m di w la, m fokis. E sa li ye. Wè. Mana, e. Fò m reponn a kesyon lan, avan nou kite w lòt kesyon ap poze. Wi, se Wid ki te deside, e kòm yon atis ki toujou la li menm, e gen moun ki toujou di Wid se show off, se bagay l ap fè. Men yo pa wè pati imen an. Wid te wè pati imen an, epi Wid fin, nou gon bal fin fèt dimanch. Dimanch maten Wid pran premye vòl li l al Ayiti. Epi lè l ap gade bagay sa yo k ap fèt, li di kèt, m ta renmen ba yon sipò pa m tou. M se Ayisyen, e pa atis sa. Mwen se yon Ayisyen ki konsène. Ou konprann? Lè m ap pale avè misye, m di misye, wi, li t ap enpòtan. E m panse ke depi w la, ou reprezante m tou. Mwen, m ta sipoze la tou. Men malerezman, se ou la. Of course! Ou t al ba sipò pa li. Se pa an gwo choz. Li ba sa l kapab, sa l genyen. Ou konprann? E ou wè misye, se pa voye l voye. l ale menm, l al achte bagay yo devan moun yo, ki li fè jès la. Se la, se la wi. Ou konprann? E, ou wè wi te, rezo a te vrèman kontan, moun yo kontan, yo apresye sa, yo bay misye benefis di dout, m panse ke sa yo enpòtan, sa yo vrèman bèl, ou konprann sa m di w la, ke misye pa pale, misye fè aksyon, se sa ki enpòtan. Wè, e aksyon ki enpòtan, e pa pale, se sa ki enpòtan. Ok, Mana, anviwon, m ta ka di yon 7 jou depi albòm Starboy la sòti, e ou menm antanke manadjè, E kijan w wè piblik la akeyi e nouvèl albòm sa, nouvo pwojè sa de atis ou ke w ap jere? An mòd Hervé Bassé pleonasme, ou ka wè sa. Pleonasme monchè. Tout moun asepte, tout moun dakò l monchè. Wè, wè. Tout moun asepte, tout moun dakò l, ou ka wè sa. Sa pa gen plezantri ladan l, ou konprann? Sa ou wè kòman moun yo resevwa plak la, kòman yo apresye plak la, kòman yo wè l, ki fason yo wè l, ou ka wè sa, ou konprann? Se pa osi senp. Se pa maji, se just travay epi ou bay sa w ap bay la, ou konprann? Men ou mize, ou bay bon nouvèl, ou bay bon nouvèl. Se sa ki enpòtan. E ou ka wè wi pran ti tan pou prepare plak la, li te konn sa l ap fè a, epi li delivre, epi tout moun satisfè. An nou la yon moun ki pa satisfè. Yon lè wa satisfè. Ou konprann? Mwen menm pèsonèlman, gen anpil mizik sou albòm nan ke m retande souvan, tande, retande ke m renmen. Donk, Lanmou pa sifi a li menm, m ta ka di se yon mizik ke n mete apa, apa. Sa se yon bagay pou kont li. E m te di l se mizik ki pral take over albòm nan. E wè nan moman n ap pale la, mizik sa a, li anviwon, ban m gade m wè, m sot wè chif la la sou YouTube. Mizik sa a, li gen plis ke 300 mil view wi, sou YouTube la. Alò, 441 mil view pandan 8 jou sou YouTube la. E se mizik plis moun plis gade, yo plis tande e gen plis challenge ki fèt avèk li. Ou pa t regrèt, ou pa t janm regrèt ditou e pou te siyen e sitou Dina antanke responsab? Nou te wè talan, Bachelè. Nou te wè talan, nou te wè, nou wè sa l kapab, ou konprann sa m di w la, m pa panse ke m ap pran avyon pou m desann, pou m vin wè li, pale avè l, pou n fè tout kòve sa yo. Nou gen lòt bagay nou te ka fè, nou pa anyen a fè, ou konprann? So nou te wè potansyèl li, nou te wè, nou wè taktik li, nou epi nou te jije bon pou n ta avanse avè l. E jiska prezan nou pa ka regrèt, li kontan tou, e l renmen sa n ap fè avè l la tou, ou ka wè nan moman la, e yo pale de manmzèl anpil, ou konprann, yo pale de manmzèl anpil, ou wè manmzèl gen yon karis, epi li gen yon, manmzèl gen yon vwa ki inik avè l. E sa, e pa paske m ap travay avè l la non, vwa manmzèl stengdeng. Ou konn wè lè Gazzman ap chante, vwa pa tranble, li pa tranble. E gen moun ki dwa ap chante, ou wè, gon nòt y ap pran epi ou wè vwa tranble. Ou wè vwa manmzèl jis. Vwa manmzèl jis bòdè. Felisitasyon, wè m di w la kòm yon fanm. M panse ke pa ditou. M panse ke pa chwa, pa regrèt, nou te kontan. Gon gwo travay m wè w fè avèk, alò m wè ekip lan fè avèk li, e sitou e an ta ka di nan fason pou manzè reponn kesyon, fason pou l pale, e lè yon jounalis poze l yon kesyon, e fason pou l ye devan kamera a. Se pa sèlman chante oubyen antre nan estidyo epi fè videyo, men gon travay m wè ekip la fè avèk li. Fò m felisite w piblikman pou sa. Gon travay nou fè. Gon travay nou fè. Ou pa wè dam nan, nou pa janm pran kredi. E dam sa a, se yon dam ki al lekòl. Li aprann sa l ap fè a, se yon piblisis li ye. Manmzèl fè kominikasyon, manmzèl travay pou anpil gwo konpayi. Enben, se li menm ki ap travay avèk Biggy Records depi lè n lanse a, depi lè n fèk kòmanse a. Se li menm ki toujou la. Ou ka wè tout touch teknik ki genyen yo, se li menm ki òganize yo. Tankou, ou sonje konferans de près ki t ap fèt anndan, se li menm ki vin avèk ide sa. Ya, ya, ya. E mwen menm, mwen pa t pale avèk laprès la. Menm si gen de nèg ki te pale, yo pa t vle, yo pa t konprann sa k t ap fèt la. Sa k t ap fèt la, egzakteman, egzakteman. Epi lè tout moun antre yo wè ke e yon ou antre nan entim nan chanm li epi ou vin fè yon sa se te yon gwo bagay li te ye. Mwen menm pèsonèlman li pa t ban m mò ditèl men lè yon moun ou konnen l konn sa l ka fè ou kite l travay. Tout à fait. Paske ou konnen ke li pa pral mennen w nan tou. Sa l ap fè a ou konnen li byen enbi de sa l ap fè a, ou kite l travay. Ou wè m di w la? Ou kite l aji. Efektivman ou te ka wè, ou te la, ou te temwen okilè, e Bajlè, kote ke manmzèl li menm, travay l ap fè a, m pa kwè, menm ou menm ou pa t konn kisa k t ap fèt la tou. Non, m pa t konnen. Sa fè 2 fwa, sa fè 2 fwa n pran m nan bagay sa. M ap prepare pou nou twazyèm fwa. Ou konprann? So, m panse se sa ki enpòtan, ou konprann sa m di w la. Ou menm m pa pa remèsye w tou. E ou se yon nèg ki pwofesyonèl. E depi m rele w ou toujou, ou toujou prezan. M remèsye w tou pou sipò w, ou wè m di w la. Se pa lè yon nèg di kòb. Ah, Bajè kòb. Non. Ou se yon nèg ki renmen yon mouvman, ou renmen mouvman an, e ou just, ou renmen sa k ap fèt la, epi ou en. M se yon nèg m pa t ko rekonèt ou, m ap pale avè w. Kilè w ap antre Sendomeng, kilè ou t ap antre? M toujou ap pale avè w. E nou te toujou pale de kò e am. E efektivman nou antre Sendomeng, mwen wè w nou pale. Depi lè a nou ansanm, ou wè m di w la. E m renmen sajès ou tou, ou se yon nèg ki aprann tou. Monchè m bat bravo pou ou. M bat bravo pou ou. E ou se yon nèg ki, ou pa sou moun. Ou se yon nèg ki, ou ap fè travay medya w. Ou fè travay medya w. Ou pa antre nan lojik voye moute a. E bravo. Ou wè m di w la bravo. E m panse ke mwen menm, jounen jodi a, m panse nou bezwen yon pakèt moun nan makèt la ki pou travay, nou bezwen anpil moun, ou konprann sa m di w la, paske n ap pèdi kalite nou, n ap pèdi nou paske yo ba nou Facebook la pou nou itilize l, pou nou fè bon bagay avè l, kòmsi ke A bon esyan. Pou nou egzòse, pou nou bagay, nou oblije ap sakrifye karaktè moun avèk rezo sosyo a. Ou konprann sa m di w la men? Men yon lè, tout bagay se pou yon ti tan. On lè tout bagay ap di c'est fini. Ou wè m di w la? E ou mèt wè li ka pran tan. Li ka pran ti tan wi. Men tout bagay ap fini. Jodi a 21 septanm wa di m te di w sa. Ou wè m di w la? Tout bagay ap fini paske tout bagay ou wè yo pran l, y ap fè bri avè l, fè pale anpil avè l, l ap fini. Facebook la gen dwa pa la ankò. Ou gen dwa jodi a la w ap pale la, yo di kwa bon m pa asepte l. Ou wè m di w la? Hey, m panse ke si nou gen bagay la nou pou nou itilize l, itilize l pou nou kapab kòm yon zouti pou l kapab itil moun. Pou l itil moun, pou l konprann, pou l mennen nou nan bon chemen. M panse ke se yon konsèy m bay e a tout moun, tout moun k ap swiv li, gen moun ki fè l byen, gen moun ki fè l mal tou. Ou konprann, ki itilize l mal. Men m panse ke jounen jodi a, fòk nou kòmanse itilize Facebook la pou nou ke nou kapab aprann moun pou yo ka wè lè y ap gade nou bagay. Paske peyi nou an danje bòdè. Peyi nou an danje frè m. Tout à fait. Mana, lè m fèk wè teaser videyo Lanmou pa sifi a pral lage, m panse se te sèl li ki t ap lage pandan albòm nan. E lè nou gade nou wè albòm nan fin sòti, e tout videyo ki sou albòm nan, alò tout mizik ki sou albòm nan videyo klipe. Donk anpil moun estime ke ou fè youn nan pi bon chwa ke lage tout videyo e videyo klipe tout mizik ki sou albòm nan. E gen moun tou ki wè se yon gagòt ke w fè lè w videyo klipe tout mizik ki sou albòm nan. Kote ide sa te sòti pou n te videyo klipe tout mizik ki sou albòm nan e lage yo tou an menm tan? Monchè, dèfwa n ap panse estrateji nou, e dèfwa chak moun gen estrateji pa yo. M panse ke ou menm k ap vin fè show a lè w gen estrateji w, ou gen jan pou w manage anvan ke ou fè l. Te gen yon fenomèn Zafèm nan lari a, jiskaprezan, ki y ap pale de li. Menm ke yon moun ke ou pat nan mizik, paske dènyèman m ap gade nan kamera, gon pakèt moun m wè ki sòti k al nan, ki pa janm sòti bòdè. K al nan zafè, di, ah, monchè, m gen nenpòt 25 a 30 an m pa janm sòti. Se Zafèm ki mete m deyò. Èske w ka imajine w? Sa montre w ke sa, li pran tout kouch sosyal. Lè n ap reflechi avèk staff mwen, m di kèt, pou nou kapab bit sa k sot fèt la la, pandan nou choute 11 videyo yo, fòk nou fè yon bagay. Èske n ap lage yo chak mwa, oubyen n ap lage yo pa de, oubyen chak semèn, ou bagay. Mwen menm pèsonèlman, m ouvè bouch mwen, lè m t ap pale, mwen renmen wi, nou t ap pale. Li di, monchè, tande byen sa m di misye, m di mwen menm pou l ka fè enpak jan n bezwen l lan, e lage moun lage tout. M pa byen konnen se te gaspiyay pou ka pale de li. On dit bien, on dit mal, l'essentiel on parle. Wi. Ya. Ya. Konprann byen? Ou pa ka pa pale de sa. Mwen menm panse se te bon, pi bon estrateji ke nou menm nou te jije pou nou te fè, espesyalman mwen menm te di pou nou te lage tout nèt. Efektivman, choz di, choz fèt. Paske si nou pa t fè sa, gen yon atant, gen yon bagay ke nou pa t ap jwenn. Gen moun ki te, gen nèg ki di m kwa, a, pito nou te lage 2, nou t ap still kenbe, nou t ap still kenbe pwodiksyon an vi. M di non. Men, jiska prezan menm ke 6, 7 mwa pase, ou pa ka pale ke Wid pa t lage 11 videyo. Pale avè m baz mwen. Wè, ou pa ka pa di, nan ane 2023, gon atis ki sòti yon albòm, li videoklipe tout. Ok. M ap pale de li kanmenm. Wè, toutafè. Èske w konprann sa m di w la? A men se te optik sa. Men, gen anpil moun se moralis yo ye. Yo toujou konnen, yo toujou ap bay afè pa yo. Tandiske, gen atis la yo menm, lè y ap fè afè pa yo, yo pa janm di w non. Ou pa janm konnen. Lè w ap fè afè pa w, yo tout vin parèt pou di w kisa pou w te fè. M pa vle di nèg ki di m kisa m fè. Yeah. Ou granmoun. Pa di m kisa m fè, mwen fè sa k ap bon pou mwen. M bon, m bon, m pa bon tou, chak nèg pran chans. Chak moun pran chans pa w. Chak moun gen estrateji pa w. Ok? Èske lè w lakay w m konn kisa w manje? Non. M pa konn kisa w manje. Men, moun nan depi w fè yon bagay, li toujou ap pran pòz konesè li, o pito w te fè l konsa. Bon, ou menm lè, bon, ou gen afè pa w, lè w ap fè l, m pa konn kisa w ap fè. M pa ka di w kisa pou w te fè. Bon, sa e sijesyon pa w, mwen menm te sije bon, e mwen, tèlman bgy se yon bgy ipokrizi, ipokrit nèt wi, man. Ou konprann? Antouka, li fèt, li fèt nèt. Sa ki enpòtan, nou te bezwen make sa pou nou te fè a, nou fè l. Epi nou fini. Pwen blèk. Wè. Ok. Gen 2 lòt atis ki feat sou albòm nan, Steve J Bryant avèk Pierre Jean. Èske pa t gen lòt ke n te tcheke ou di mwens lòt ki te nan, lòt atis ki te nan playlist la, mizapa 2 atis ke w ap pwodui ki se Dina avèk Jay-Do? Aprè Steve J epi Pierre Jean, pa t gen lòt ki te nan lis la, nou te tcheke ou di mwens nou te just anvizaje 2 atis sa yo pou nou te ki pou te an kolaborasyon sou albòm nan? Bon, fòk mwen di w, nou pa t vle, nou pa t vle, nou pa t vle tcheke lòt atis kòmsi ki k ap bay deja. Nou te vle chwazi lòt moun ke yo poko, yo poko vrèman fè konesans avè yo. Pa egzanp, moun nou chwazi vrèman ki yon ti jan pi bagay, nou gen Steve J Bryan avèk Pierre Jean. Konprann? Men, ou ka wè chwa nou fè yo, Dina apèn ap parèt, ou wè Djedo apèn ap parèt, nou te fè chwa 2 moun sa yo pou nou mete yo sou plak la. Ide sa a, se te mwen, a wi, nou te panse l. Nou di konsa ke, se sa k fè gen anpil moun ki renmen divèsite a. Nou pa al pran moun ki gen, ki te gen ja gen non, ki nan, ki nan biznis la deja, ki ap bagay non. Nou te fè sa. Nou pa t tcheke lòt moun. Se moun sa yo sèlman te gen sou plak la. Ou sanble pridan. Ou sanble pridan. Wi. Pa bliye, Pierre Jean, m se yon atis m renmen, m renmen misye anpil. M ap swiv misye depi nan Digital Stars. Lè misye te chante, te chanpyon an. Misye, misye depoze nan yon mizik Papa Mika. Depi lè a m di kèt, gad kòman yon nèg rèd mesye. Ou konprann? Misye move anpil. Enben, se sa k fè ke lè m ap pale, m di misye te ka al sou track sa wi. Men, e tankou lè w pran Steve J Barron, se pandan Wid lakay li a bò minwi epi mizik ki rele Come Over, Wid ap fè mizik la, Wid di kèt. M wè vibe sa, mwen wè yon Steve J Barron. Li rele Steve J Barron, li di, ah, m gon track pou ou la wi. Oh! Granm maten. Epi misye pull up kay Wid la, misye vin chante track la. Men kòman track la bay. Men se track sa, pa yon track ki ta pral sou, ki ta prale sou album lan. Se yon zanmi t ap te di, sa bon wi man. Mizik sa, mizik sa rèd. E afro sa. Epi nou tou lage sou plak la paske te gen lòt. Tèlman Wid gen mizik bòdè, nou gen, Wid gen mizik pou l fè nenpòt 3 plak la. Donk gen anpil mizik la nou pa t deside mete men ki la ki ka fè lòt albòm? 2024 Wid ap gentan gen plak prepare toujou. Ok. Chak 2 zan. Mizik yo deja la deja. N ap fè yon fason pou n la, w ap lage yon bagay chak 2 zan? Nou poko konnen, gen estrateji. But men 2024 n ap lage yon bagay. Ok, min nan fwon Mana e ki se youn nan e mizik tèks se Maestro Dener e nou gen tèks sa lontan oubyen se pandan ane sa pandan e Dener fè zafèm nan? Mizik sa la lontan, se mwen e pandan m ap tande mizik sa. M ap tande mizik la, m t ap tande li, Dener, Dener, e pa Dener t fè bit la, se Zazou t fè bit la. Zazou, ya, se tèks la ki Dener. Tèks la se Dener. Epi Wid di kèt tèks sa se depi non depi avan depi avan Zafèm tèks sa te gentan la deja. Ok. Men w konnen ou konnen Sincerely Yours se Wid ki te chante l avèk misye nan Zenglen. Epi Wid Wid voye ba voye voye ba e e e beat la bay misye. Li di m bezwen yon bagay sou sa. Epi li chante li, epi l voye l ba Wid. Misye renmen wi jan Wid chante mizik la. Se misye just chante, misye fè mizik la, epi li chante li voye l bay Wid. Epi Wid depoze ladan l. Min nan fon an. Ok. Epi lè m ap tande Wid fè m tande mizik sa, m di, oh, Wid, fò mizik sa sou plak la wi. Li di m, ou si sa m di a, fò mizik sa sou plak la. Epi efektivman, mizik la moute plak la. Ou konprann? E mwen gen anpil moun ki felisite mizik sa. Ou konprann? Anpil moun, anpil moun felisite mizik sa. Tankou mizik prefere m te sou plak la mwen menm, m te toujou ap di moun, se te Li twò ta, mizik Djedo a te avèk Wid la, Twò ta. Li twò ta. E mizik sa Twò ta, fè m konfyans, se yon mizik k ap hit kanmenm. Si n ap gade chif yo, si n ap gade chif yo sou YouTube, li prèske menm kote avèk Lanmou pa sifi a wi. E m santi moun yo renmen Wid avèk Dina kolaborasyon sa. Èske l ap tou, èske l ap rete? Èske l ap tou rete nèt kòm yon duo e tou 2 timoun, alò mesye dam yo ap tou fè wout la ansanm? Non, li pa enposib si sa rive, kòm aktyèlman manmzèl Sendomeng. Depi pèp la mande l, y ap ba yo l. Depi yo vle, y ap ba yo l. L ap move anpil wi Biggy. Wi. Paske se 2 videyo ki gen, m ta ka di, plis view wi, sanble li twò ta ki a 2000, alò 224 mil view. Epi Lanmou pa sifi ki a 441 mil view sou YouTube wi. E mizik Pierre Jean tou, sa n ap fè a, l anraje tou wi. Sa n ap fè a. Sa n ap fè a. Li anraje, sa n ap fè a. Li anraje tou wi. E pou moutre w, aktyèlman tout mizik yo ap mache la, tout mizik yo. Ou konnen sa k bon nan plak sa a? Gen divèsite. Tout moun konsome. Tout moun jwenn. Kòm nou la, ou renmen lanmou pa sifi, mwen m renmen sa, sa di m renmen sa. Se sa k fè yon plak. Ou wè lè tout moun, yon plak fèt, tout moun di m renmen sa sèlman. Tout moun renmen yon mizik. Tout moun renmen yon mizik sou plak la. Sa di a mwen kòmova, sa di a pa gen lòt, sa di a se min nan fon, sa di se li twò ta, se moun se pa lanmou pa sifi. Sa montre w gen divèsite nan plak Wid la. Èske w konprann? Gen sa yo rele divèsite. Alò, se sa l ye mòde men. Ya, Mana, Mana kounya, an nou rantre nan kesyon e showbiz, fashion, anpil moun estime ke sitou pou albòm sa gen anpil bagay ki fèt. E gen plizyè entèvyou avèk plizyè jounalis diferan, gen plizyè kote w ale, e yo wè nou sou yon tèren gòlf, e avèk Fredly Jean Baptiste, nou konnen tèren gòlf la se lajan, donk yon nèg k ap jwe gòlf, e se, alò se milyonè, milyadè ki jwe gòlf, donk entèvyou a fèt sou tèren gòlf, plizyè lòt entèvyou ki fèt, e Sendomeng se lwe, fè l nan gwo edifis, gwo bagay. Gen anpil moun ki di kèt, poukisa Biggy Production, Biggy Records ap fè tout ekstravagans sa yo pou montre ke atis li, oubyen atis ke l ap pwodui yo, gen bagay nan men yo, e pwodiksyon an gen bagay nan men l. Ki eksplikasyon oubyen ki repons ke w ka bay avèk piblik la k ap opine sou tout sa yo, sitou pou sòti albòm nan? Pratikman, lè yon moun pa konnen, se menm jan m ap di la. Èske m anndan lakay w, m konn kòman w ap viv? Pa ditou, m pa konnen. Bon, moun yo se devine y ap devine. Se guess y ap guess. Ban m di w yon bagay. Bagay yo gen standa ladan yo. Gen standa ladan yo paske imajine w, kèlkeswa yon moun k ap fonksyone, tout moun gen yon bi, gen yon objektif kote w prale. Enben, sa k t ap fèt la, se te yon dokimantè li te ye. Moun ki te dèyè, ki te dèyè sa k t ap fèt la, se te Neftali, se pòblisis Wid la. Pòblisis Lebèl la menm. Se manmzèl ki vin avèk ide sa. Se te yon dokimantè ki t ap prepare pou albòm, epi yo moutre w ke e atis la, tande byen wi, atis sèlman, se mizik sèlman, li gen lwazi tou. Lè l pa nan studio, yo se yon senbòl, yon karaktè, lè atis la pa nan studio, men kòman l fonksyone, men kijan l dis, men kijan l dat. Oblije se lajan w genyen pou al nan volebòl bò dèyè. Sa yo pa, sa yo, sa yo, non tèlman, pèp la tèlman, yo tèlman bòne. Ba, gon seri de bagay yo la, poutan e pa lajan vre. Se yon kesyon de gou. Ou gen gou. Depi w gen gou ou renmen bèl bagay, bò dèyè m p ap ba w manti, w ap rete nan gou pa w la. Men si w rete ou renmen an sangwen, w ap wè sangwen an devan w. Ok? An men se yon kesyon de gou. Se gou ki vin pèmèt ke sa w wè k ap fèt yo la menm. Si pa t gen gou, pa t ap gen sa. Ou konprann mwen? So sa yo, m panse ke e pòblisis la wa, m ap ba w nimewo telefòn li, wa fè yon ti pale avè l, l a esplike w sa. Ok, ok. Dayè mwen ba l entèvyou tou. Non, oken pwoblèm. Nou, se travay nou sa. Kounye a, Mana, albòm nan sòti, e la, e piblik la ap atann ke Wid pral jwe sur scène nan jou k ap vini yo. E menm si nan Hollywood Live dimanch lan e nou te jwe e albòm nan, donk se pa t full band. Nou te just jwe l an playback. Non, Wid te pase. E mwen t ap fè bal la, Wid te pase. Wid te la, li te pase. E yon albòm fèt sòti, poko gen bagay, wè m di w la, men pase pa bliye, Wid se yon konsè l ap prepare la. Yon konsè? Yon konsè. Yeah, misye ap prepare yon konsè. E misye ap fin fè maketin nan epi nou menm n ap prepare yon konsè pou Wid la epi pou nou fè sa k ap fèt la. Men se pa t ko, se pa ko, Wid poko ap pèfòme. Ok. Ok. Gen anpil moun ki rele nou pou booking, nou poko, nou mete yo sou standby. N ap prepare yon konsè pou Wid la. Ok. Ok. Konsè, men poko gen dat, poko gen espas. Espas la se Okay li ka ye, Okay, li ka 17 novanm, si m pa twonpe m, 17 novanm. Ok. Dat sa, sa l vle di? Bon, ou konn sa l ye. Batay de Vètyè. 18 novanm ki batay de Vètyè? Wi, 18 novanm batay de Vètyè. Donk nou just pran l 17, lavèy la. Ok. Lavèy la. Ok, Mana kounya, e kiyès ki konstitiye, alò, mizisyen e Wid yo? Se vre m konnen nou gen mizisyen pa nou, men èske gen de nèg la ki nouvo k ap antre nan benn nan? Wi, n gen nèg ki nouvo, wi. Gen nèg la k ap vini. Men gen anpil nèg ki prepare la pou vini. Paske yo di m ou fè anpil, gen anpil nèg ki rele w, ou rele anpil nèg tou. Hein? Yo di m gen anpil ti kout fil ki bay wi. Non sèlman ou rele men gen ki rele w. Ki nèg sa kon pa egzanp? E yo di m ke e gen Bidji West, e Kandoudou, Tinès, yo di m gen ti apèl ki fèt. M pa konnen. M te di fò m poze w kesyon an. Pa gen sa ditou. Pa gen sa ditou. Ok. Pa gen sa ditou. Pa gen bagay konsa. Donk Bidji West pap nan wid? Daprè enfòmasyon ke n te genyen, se pa vre? Non, se pa vre. Ok. Lè gon bagay w ap konnen. Ok. M te di fò m poze w kesyon sa, paske yo di m gen anpil apèl ki fèt, gen moun ki di w ap pran yon bon kou mizisyen ki sot nan Disip, m te di fò m mande w maten an. Non, pa gen sa. Pa gen sa pyès, pa gen. Ok. Kounye a, kisa k ap jere pou J-Dou? E se vre Wid sòti albòm li, J-Dou patisipe nan anpil mizik sou albòm nan. Èske J-Dou ap toujou fonn avèk Wid? Ou di mwen se ap gon bagay espesyal, on albòm oubyen on EP ke J-Dou ap prepare? Sa k ap kuit pou J-Dou? L ap travay. Misye gen la nan studio aprè midi la wi. Misye ap travay wi la. Ok. Ok. Donk 3 atis, 3 atis, tou le 3, youn p ap anpeche lòt, e tou le 3 ap fè karyè yo nòmalman? Of course, tout moun ap fè karyè pa yo. Tout moun ap travay. Ok. Tout moun ap travay. Ok. Kijan w wè J-Do avèk Dina nan 5 an ankò? Kòm 2 jèn ke w ap pwodui. Bon, bagay travay li ye. Depi yo travay, m panse ke yo pèsistan. M panse ke yo ka, yo gen plas nan makèt la. Se travay li ye, depi yo travay. A e lè w pa travay, ou pa gen espwa, depi w travay, w ap gen espwa. E n deja dèyè yo deja, n ap bakòp yo. Ou konprann? Yo benyen travay epi pou nou mete yo, pou yo sou map la tou, pou yo pran plas yo. Èske w konprann? Nou konnen kisa lè yon pwodiksyon ap pwodui yon fanm nan biznis sa kijan gen anpil pawòl k ap pale, gen nèg tou ki ap jwe yon fason swa pase anba pou yo montre ke entèl pa bon vin jwenn mwen pito. E m wè w fè Dina wi nan sans sa tankou e pa pran nenpòt pawòl. Ekip la an jeneral ki fè Dina. Ah men li konn gou bouch li. Li konn gou bouch li. Dina pa pran pawòl non. Non. Sa k fè w wè sa? Non men paske nou swiv, nou tande, nou gade. Nou pa egare. Nou pa egare. Sa e klè. Ya paske mwen di kèt e genlè gon travay ki fèt. Paske Dina te ka gentan bay vag deja. Sa fè sa, yo tcheke l anpil? M panse sa. M panse l pale avè w. Ou pa janm konnen. Non. Hein? Ba, li pa pale avè m non. Ok. Men ou menm, ou mete de baliz pou di ke la a, e atis la se mwen k ap pwodui l, pa gen nèg oubyen pa gen moun ki ka pase pa anba paske nou wè kisa k fèt pou anpil fi deja nan biznis la. Donk gen de nèg ki konn pase pa anba oubyen montre w ke, oubyen montre atis la ke a, se tan w ap pèdi nan entèl, se nou k ka fè, ann fè yon pwojè ansanm. Bon, e sa depan. Ah, li pa pa travay, li ka travay avèk moun wi. Bon, fòk gen kondisyon, ou konprann? Fòk gen kondisyon. Li pa ka just rete li di li pral travay ak moun konsa, paske li yon baw label, ou konprann? So, li pa ka just rete li di li pral fè tèl bagay. Fòk nou menm nou okouran epi E gon jan atis la vann tou, gon jan imaj li ye. Eske l ap sou menm paj oubyen moun nan pa prezante l, ou konprann sa m di w la? Tout sa yo ladann tou, ou konprann? Se sa wi. Si ou menm w ap prepare moun nan, ok, w ap prepare l. Fò w ka panse ke eske li, l ap sou menm paj avèk tout moun yo, ou konprann sa m di w la? Si l pa sa, Gon seri de demand wap mande. Pase atis la li menm fòl byen pase. Ou pa konprann sa m di w la? Pase atis la menm li reprezante w. Yeah. Yeah. M konprann. M konprann. Ok! Donk, ni Dina, ni J-Dou, e jan w te di m ke J-Dou gen bagay l ap prepare li nan studio, men èske Dina tou, l ap, w ap fè l al jwenn Wid? Ou di mwens wap fèl wap kitel pou kont li e prepare album ou byen 2 3 lòt mizik pou kont li e poul ka vann li plis pou yo wè plis bagay de li menm. Anfen kounye a la li pou sòti pou kont li. Paske lè w sòti yon lè w sòti yon mizik avèk yon lòt moun se 50 50 li ye. Men kounye a la pou w gen sa yo rele benefis pou yo ba ou a. Fò w sòti pou kont ou kounye a la, yo pral wè kisa w gen nan djakout ou. Kounye a la, fò l sòti pou kont li, epi then pou yo ka wè sa l genyen kounye a. Èske w konprann? Yeah, yeah. Li sòti pou kont li. Kounye a, lòske li fin sòti pou kont li, kounye a ou pral wè l, ou pral gade l, ou pral di kèt, nou renmen sa k ap fèt la. Èske w konprann? M ap poze yon kesyon sa ki, yon kesyon la ki vrèman anbarasan. M pa konnen petèt si w ap reponn. E tout travay sa yo ke w fè avèk Wid, albòm sòti, 11 mizik, e 11 videyo, e pwomosyon ap fèt nan moman n ap pale la, Wid Okap, e li pral fè plizyè lòt bagay ankò, ou anonse ke l gen konsè k ap vini e 17 novanm Okay, epi yon senp nèg kanpe l di w albòm ou pa bon, kijan w santi w? Li gen dwa wi. Ok. Li gen dwa. Li gen dwa. Se yon opinyon. Se yon opinyon. Ou menm k ap pale la, èske albòm nan pa bon? Bon. Mizik pa diskite konsa. Donk li ka bon pou mwen, li pa bon pou ou. Gen gou. Gen gou. Sa k bon pou mwen an ka pa bon pou ou. Sa k bon pou ou a ka pa bon pou mwen. Donk li gen gou. Of course. Egzakteman. Men, e afè ou pa ka diskite gou ak koulè. Ya, bon, on moun ou di plak pa bon, monchè, bon, sa m pral di w la. Se opinyon pa w. Epi nou kite l mache. Fò nou toleran, wi. Fò nou toleran. Ou konprann? Fòk nou toleran, bòdè. Donk se sa wap fè la, vrèman tolerans lan. Wè. Fòk nou toleran bòdè. Ou pa konprann toujou? Non men, se ou k pou pale a piblik la. Biggy, e ou k pou pale. M ka konprann men e ou k pou pale. E ou k ap pale. Se gwo koze. Vwala, m live la avèk manadjè Biggy Auguste ki se reprezantan oubyen manadjè Wid epi Dina e Jeydou. Men gen anpil moun tou ki merite, alò ki di ke w merite aplodi pou travay ke w ap fè a. Donk gen anpil atis mana ki ta renmen se ou k ap manedj yo nan moman an. Donk gen anpil moun ki estime ke travay w ap fè a ke l bon. Se a felisite. Ou pa yon nèg k ap pran dat, men ou jere tout ti detay yo. Bagay ou pa konnen, ou pran moun met avè w. Sa w pa ka fè a, ou pran moun met avè w. E li bay rezilta jodi a. Donk yon nèg ka di tout bagay de Biggy, men Biggy bay rezilta nan kesyon management. Bon, e sa l ye, m panse ke lè pa egzanp ou ankadre, travay la fèt pi fasil, kote w gen lakin ou, kote w gen feblès ou, epi tou ou pran yon moun ki pou gide w, ou gen dwa nan tèt bagay la, epi gen moun ki gide w, epi bagay la vin pèmèt bèl, lè l prezante w, ou wè bagay la, li fè sans pou ou, epi n ale. Li fè sans, depi l fè sans, ou di kèt, ou wè sa, m panse ke l ap trè bon, epi n ale. Ou konprann? Se osi senp. Pa anyen ankò non. Ekip la plis ke 10 moun wi. Ekip Biggy Production nan, Biggy Records la, li plis ke. Nou antoure. Nou anpil moun. Ki atis ou wè anba zye w la aprè 2 mesye dam sa yo w ap tcheke? Gen anpil. Gen anpil. Ok. M ap panse, men gen anpil wi. Donk w ap pran sa k ap rapòte w plis la, sa k ap fè ekip la pi byen an? Bon, depi moun nan li gen sa n ap chache a, epi n bay. Depi l gen sa nou bezwen an, n ap travay avè l. Men pou le moman la, nou kanpe ak moun sa yo pou nou, pou yo emèje, pou nou bay avè yo. Nou pa ka kouri, kouri sou twòp moun tou, papa. Wi. Sa se bagay yo, fòk yo fèt avèk prensip, fòk yo fèt avèk sa yo rele a, paske ou pa ka kouri san moun sa yo menm yo poko gon, yo poko, pou yo sou chemen an, pou yo poko wè yo, ou konprann? Bon, Wid menm deja, deja te deja devan. E misye ap fè travay li. But aprè sa, bon se, bon se tout bagay yo ap fè, tout bagay yo ap fèt bagay nòmal. Ou konprann? Ok. Donk, e Dina, li Santo Domingo la pou kounya, e nou pa konnen stati li, e kòman l ap ye pou Etazini. Eske se Biden, eske se petisyon, e paske m panse gen moun ki ta byen renmen wè Dina e sur scène, petèt avèk Wid oubyen pou kont li, oubyen kòmanse yon lòt avanti, sitou Etazini, paske la Repiblik Dominikèn se sèl mizik ou ka fè, ou wè menm djaz ki soti Etazini yo vin jwe, donk a 80 pousan, bagay la bon. Donk pi bèl tèren an, apa de Ayiti kounye a ki pa gen, ki pa bon, se Etazini li ye, aprè ou jwenn Kanada. Èske Dina e pwosesis pou li pou monte menm jan e Jay-Do sot monte la Mana? E tout bagay li an kou wi. Tout bagay an kou. Tout bagay li an kou. Tout bagay ap mache. Ok. Donk, e manzè kòmanse gen anpil fanatik wi. Dina, e pa jwèt non. Ou santi sa? Wè, non, challenge sou TikTok oubyen tout kote yo, e moun ke m tande nan lari a ki di m konn wè demwazèl sa, a, e pa l te gen anpil talan. Non, e, ya, m panse l ap peze lou. That's good. L ap peze lou. Ya. M kontan pou li. M kontan li gen sa. Li gen kapasite a vre. Li gen bèl talan vre. Li gen talan vre. Li gen talan. Ou wè l tou. Men ou pa t konn sa tou non. Ou pa t wè talan non. Non, e pa vre. E, m te konnen l. M te konnen paske m konnen tout fanmi an. Gen 3 sè, tou le 3 konn chante. Tou le 3 konn chante. Kiyès sa yo? Ah, non, non, e pa m ap 3 sè. M pa pale de kouzin nan non, 3 sè. Gen Béatrice Ladouceur, gen Rodney Ladouceur, 2 lòt medam sa yo konn chante, se timoun ki te legliz. Bon, wè Béatrice la, sa son lòt, sa son lòt talan konfime ankò. Sa son lòt, sa son lòt talan. Donk son fanmi ki konn chante. Tout fanmi an konn chante nèt. E ou konnen Bedjine deja ki se kouzin li. E mwen menm, e m ap swiv. Men Dina a, e pa gen dout nan sa, se talan konfime. Li just bezwen espas, momentum, epi konsistans, epi pou l lage. Exactly. Wè. Mana, m te kontan pou n te fè yon ti koze ansanm. M panse m ap fè Wid la la petèt lòt semèn, m pa konnen. E m ap planifye avèk ekip la tou pou m genyen Douce Rodna paske m poko janm gen chans fè yon bon entèvyou avè l. M panse m ap planifye avèk Woodina nan estidyo a. Donk li te enpòtan pou n te fè yon ti pale paske Wid fè yon bèl travay la a Wanament. Ou t ap ajoute? Ou t ap ajoute yon bagay? Non, m di w la vin jwenn ou paske tout kote w la vin jwenn nan studio a. Wè, n ap planifye sa pou l byen fèt, pou l fèt bèl. Nou pa ka fè l nenpòt jan. Wè. Donk li te enpòtan pou n te fè yon ti pale. Mana, mèsi bokou. E mesaj pou tout fanatik mizik, tout moun ki renmen Wid, Jay-Do, Dina, e tout moun k ap swiv albòm nan, ki tande, ki gade, ki wè wout e siksè albòm nan. Mesaj pou tout moun sa yo. Bon, m mande moun yo sipòte, toujou abòne avèk chanèl yo, epi 11 mizik, nou gen pou zye, gen pou zòrèy, ou konprann? Al enjoy nou, enjoy nou, epi relax nou, epi tande mizik yo, epi m panse ke n ap wè bèl bagay nèt, w ap nou la. E m di moun yo mèsi anpil tou pou sipò yo, mèsi tou ou menm tou Pastè. E ou se yon bon sipòtè, w ap nou la. E m pa, mèsi pa sifi man. Menm jan lanmou pa sifi, mèsi pa sifi. Kon m ta di w, m panse ke ou toujou la. E monchè, mil mèsi. Kenbe la, m panse ke w ap fè yon bèl travay. E m kanpe avè w, kenbe la, epi n ap prepare yon komen. Mèsi tout moun. Bon bagay. Mèsi bokou, Mana. Bye.